Bonjou, bonswa, sa depan de lè ke w ap gade videyo sa. Se toujou zanmi w Jhon Charles ki vin avèk yon videyo pou ou. Ke yon zanmi, jodi a menm ki gade yon videyo m, li santi videyo a tèlman enteresan, li mande m pou m toujou fè videyo pou m pale de KineMaster. Sa vle di, m te wè li ke li travay yon videyo sou KineMaster, men li te poste videyo a avèk ekriti filigràn nan. Sa vle di, m te tag li, m te di l li kapab retire ekriti a, sa vle di, pou pèsonn moun pa wè a ki aplikasyon ke li travay videyo l, pou travay li a tou ka vin yon travay trè pwofesyonèl. Li te renmen sa, li te di m pou m te kontinye fè videyo, se rezon sa k fè m ap fè ti videyo sa pou m moutre w kòman ke lè w ap retire, kòm nan videyo m te fè deja, m te esplike w kòman w kapab retire ekriti KineMaster a. Sa vle di, li gon lòt bagay ladan l lè ke w ap retire ekriti KineMaster a, li trè enpòtan pou w pa koupe yon moso nan tèt ou. E si ke gon imaj ke w ap moutre pou w pa retire yon moso nan imaj la, sa vle di ou konnen se koupe ou pral koupe l. Si tankou gen de pwogramasyon ki anndan KineMaster a menm si ke ou itilize yo, ou fè plan, ou achte yo, otomatikman ou fin edite videyo a nan KineMaster, lè w pral pataje l, filigràn nan ap sòti otomatikman. Men si ke ou pa itilize pwogramasyon ki anndan KineMaster a, sa vle di gen yon fason ke ou kapab retire li. Ou konprann? Ou itilize yon lòt aplikasyon ki se YouCut, ou kapab koupe li pou retire ekriti KineMaster a, sa vle di videyo a ap vin trè senp, pa gen moun k ap konprann ak ki aplikasyon ke ou sèvi. Ebyen, videyo sa jodi a li menm, li pral moutre w kòman lè wè ke w ap koupe l, donk, tankou ou andwa fin anrejistre videyo, pandan w fin anrejistre videyo la, ou wè tèt ou, tankou jan ke w ap gade tèt mwen kole avèk pati anlè a, ba dè tit la, li kole avèk anlè a. Si ke w te anrejistre videyo konsa, lè ke w pral koupe l pou retire ekriti KineMaster, w ap koupe yon moso nan tèt ou. Si ke se yon imaj ou t ap moutre, l ap koupe, l ap retire yon bèl moso nan imaj la. Men, anndan KineMaster li menm, ou kapab fè kontwòl imaj la, videyo a, a pou lè ke w pral koupe l, pou ke videyo la pa gen pyès defo. Nou remèsye chak moun ki abòne nan chanèl la. Toujou envite zanmi w vin abòne, toujou kite like nan videyo yo, ou konprann, sa vle di, gen zanmi w wè ki fè erè a, toujou envite yo vin swiv mwen nan chanèl la, paske m gen anpil bèl bagay, anpil bèl videyo m ap pote pou nou sou KineMaster, e sa ap itil nou anpil, epi m gen de konsèy ke m pote pou ou menm youtubè k ap kòmanse ki ka rann ou pwofesyonèl nan sa ke w ap fè a. Se zanmi w Jhon Charles. Ann ale la nan videyo a. Ann ale la, ann ale la, nou prale nan KineMaster. Sa vle di pou lè w ap koupe videyo a, pou lè w ap retire filigràn nan ki se ekriti KineMaster pou pa gate videyo a. Ou deja konn edite videyo nan KineMaster, ou deja konnen sou bò goch la se wonn ki nan mitan ki pi gwo a, ou fè yon klik ladan l. Kounye a vin gen 3 fòma parèt, ou konnen fòma YouTube la li menm size YouTube la se 16 pa 9. Ou klike sou li. Lè w fin klike sou li, kounye a li vin ouvri machin nan. Ok, n ap di sa se yon machin. Pou mwen menm se yon machin mwen sa ye mwen. Kounye a sou bò dwat la, kote ou wè boulon an ye a, kote ki make medya, w ap klike nan medya. Lè sa ou pral chache foto ou bezwen travay oubyen videyo, sa pral depann de ou menm kisa ou vle fè. M pral chache yon bout videyo tou kout, tou kout, tou kout, tou kout pou videyo a pa tèlman long. Ban m pran sa. Kounye a lè w fin klike videyo a, kounye a w al sou bò dwat la anlè, kote ou wè ti kwochè a, ou klike, sa vle di pou disparèt medya. Wè kounye a. Não me detenhas, porque ainda não subi para o meu pai. Kounye a sa w kwè k pase? Ban m kite l fè yon ti mache pou m ka koupe li, m p ap kite l fè tèlman tan, ou konprann sa m vle di w la? Mas vai para meus irmãos. Ok, m ap koupe li la, m ap koupe li la. Ou wè lè m ap koupe l, m ale nan sizo a. Sou bò dwat la, nan sizo a. Lè m klike nan sizo a, sa vle di premye a l di si m ap koupe l pou l tou siprime sou bò goch, m ap klike premye a. Dezyèm nan, li di si m ap koupe l pou m siprime l sou bò dwat, ou konprann? Mwen se sou bò dwat m vle, se rès videyo a m pa bezwen, se ti sa devan sèlman m bezwen. M klike dezyèm nan, kounye a l disparèt. Lè w fin ou peze ti kwochè adwat la anlè a. Kounye a sa se pwojè w la. Ou konprann? Não me detenhas. Men ou menm pou w kapab kontwole videyo w la, imaj la, pou lè ke w ap retire ekriti KineMaster a, pou l pa gade, pou l pa gate eskanp videyo w la, pou l pa retire yon moso nan tèt ou, konprann? Dèfwa si w bezwen moutre yon bagay, pou ke sa w ap montre a pou moun nan li menm ka byen wè l, pou se pa yon moso nan imaj la l ap wè. Kon nan pandan videyo m nan li menm li poz la, fè yon klik sou pwojè w lan anba kote w wè l ap mache minit yo ap kontwole w, fè yon klik sou li, kounye a l ap vin tou jòn. Ou wè pandan l vin tou jòn nan, kounye a w ap gade sou bò dwat la anlè, w ap wè yon sizo. Lè w apre sizo a w ap wè gen 2 ti kare, yon gwo yon ti piti. Twazyèm nan w ap wè yon bouton volim. Kounye a ou menm ou pral peze nan ti kare a nan mitan an, kote w wè gen 2 kare yo len sou lòt yo, ou pral peze ladan l. Ou wè lè w peze ladan l, kounye a l ap vin ba w sa. Sa vle di w ap wè position du début, sa vle di se pozisyon kòmansman videyo w la. W ap wè lòt la li make position de fin, sa vle di se pozisyon fen videyo w la. Sa vle di ou menm kisa ke ou pral fè pandan li ouvri sa ba ou, ou pral met dwèt ou nan ekran kote ou wè videyo a li menm l ap mache a, l ap jwe a. W ap met dwèt ou, ou konprann? Lè w met dwèt ou, w ap fè yon ti glise dwèt ou pa anba, ou konprann? W ap met dwèt ou, w ap fè yon ti glise dwèt ou pa anba epi w ap kontwole imaj la, ou konprann? Sa vle di pou tèt moun nan pa koupe, pou lè w ap koupe l, w ap retire ki KineMaster a, pou ke li menm li pa koupe yon moso nan tèt moun nan oubyen imaj ou vle moutre a pou l pa koupe moso ladan l. Kounye a w fè yon ti desann li. Lè w fè yon ti desann li, ou mete kare imaj la anba ekriti KineMaster a, wè. Mete l la. Wè lè w fini ou mete l la, kounye a al sou bò dwat la, voye zye w, w ap gade yon kote ki make egal. Sa vle di, egal la li menm sa vle di, o kòmansman videyo a pou jis videyo a fini, sa vle di l ap jwe nan fason ke ou menm ou kontwole ekran imaj la, sa vle di l ap jwe anba KineMaster. Sa vle di lè w pral koupe l, kounye a mwen m pral koupe l, m pral moutre w kòman l bagay. Kounye a ok, m peze egal. Sa vle di kote m peze egal la, kounye a m peze ti kwòch ki sou bò dwat la anlè a. Kounye a, ok, kounye a w ap wè depi w wè l ap jwe la, w ap wè KineMaster a rete vid anlè. Sa vle di si ke m pa t fè sa, lè m ta pral koupe, ou t ap wè menm tèt Jezi m pa t ap wè. Sa vle di se yon ti moso fim Jezi avèk yon ti moso fim Mari, ou konprann? Sa vle di ou t ap wè lè m t ap koupe l, e lè m t ap retire KineMaster a, t ap gen yon moso nan tèt Jezi ki t ap sòti. Sa vle di imaj mwen an t ap vin pèdi valè l, ou konprann? Kounye a sa k pase? Kounye a m pral anrejistre pwojè a li menm. Kounye a pwojè m nan m pral anrejistre l. Sa nou te deja konnen sa, ou konprann sa m vle di w la. Ou konprann sa nou te deja konnen ni, se bon, m ap mete li. M ap mete rezolisyon, m toujou mete sou rezolisyon HD 720p, ou konprann. Apre sa, frekans dimaj la, li menm m mete l sou 30, ekspòte, ou konprann. M fè ekspòte. Sa vle di, nan videyo m te fè tou dènyèman, m te esplike nou tablo sa, sa l te ye. Sa vle di, m p ap fè plan, m ale sou bò dwat la anlè, m klike nan sote. Nan lè m fè sote, imaj mwen an li menm, pwojè m nan li menm, l ap exportation du projet en cours. Kounye a m ap anrejistre pwojè m nan kounye a. Kounye a lè ke m fin an, ok, pwojè a fin anrejistre, baw. Kounye a pwojè a fin anrejistre, kounye a sa k pase, m ap retounen nan galri. Kounye a m tounen nan ekran prensipal la. Kounye a m pral nan galri pou m ka, m pral chache videyo m nan. Ou konprann? Kounye a mwen nan galri, kounye a m pral, sa se foto, sa m pral nan videyo pou m wè pwojè ke m sot anrejistre a. Ou konprann? M wè pwojè m sot anrejistre a, ekspòtasyon, ekspòtasyon, bon m klike sou sa pou m wè. Ok, nan 3 sa yo la, men pwojè m nan se dènye a. Men li. Ou konprann? Sa vle di, sa se pwojè m nan. Ou wè kòman? Sa se pwojè m nan m anrejistre a. Ou wè kote KineMaster a rete anlè tèt la. Sa vle di lè m pral koupe l, l ap byen koupe, ou konprann sa m vle di w la, m ap retire ekriti KineMaster a san pwoblèm. Kounye a nou prale la, nou pral itilize aplikasyon YouCute mwen te di nou nan videyo ki te pase deja. Kounye a nou pral itilize aplikasyon YouCute nan videyo m te fè deja pou nou kapab koupe videyo a, pou nou retire ekriti KineMaster. Sa vle di sa se YouCute. Ou fè yon klik nan plis, ban m di nouvo, kounye a se yon nouvo pwojè, ou konprann? Kounye a li moute sa ba ou. Sa vle di premye videyo 10 segond lan se videyo ke m sot travay la, ou konprann? Sa vle di, e kounye a, kisa ki pase? Wè kounye a pandan ke l ouvri sa ba ou, kounye a ou menm ou pral fè rechèch la, la ou pral mete l nan crop, C-R-O-P. Ou konprann? Lè w klike nan crop, kounye a l ap vin ouvri l konsa ba ou. Lè l ouvri l konsa ba ou, w ap gade byen videyo w la avèk kote ekriti KineMaster a li ye. kote ekriti KineMaster ye. Si ke w bezwen retire ekriti KineMaster a pou yon moso nan videyo la pa sòti, pou imaj ou pa gen pyès defo ladan l, pou l ka prezante imaj ou nòmal, kounye a ou pral met dwèt ou anlè trè a, kounye a w ap desann li tou piti, wè. Kote w fin desann li, ou wè ki ekriti KineMaster a fini, kounye a l disparèt, kounye a w retire dwèt ou. Lè w fin retire dwèt ou, kounye a ou peze ti kwòch la sou bò dwat la anba. Kounye a tchoum! Men imaj la. Kounye a ou fè sovgade. Kounye a ou fè sovgade pwojè w la. Pow! Twòp piblisite, twòp piblisite, twòp piblisite, twòp piblisite. Twòp piblisite. Kounye a pwojè a, ou konnen se yon ti bout videyo li ye, l mache vit, men si l te anpil li pa t ap mache vit. Sa se pwojè m nan ki gentan sovgade. Kounye a ou pral wè. Kote ekriti KineMaster a, li pa genyen. Èske ou pa wè tèt Jezi nòmal? Li parèt nòmal. Èske ou pa wè tèt Mari parèt nòmal? San pa gen yon ti moso? Ebyen se konsa ou menm, ou mèt te fè videyo jan w te kapab fè l. Ou konprann sa m vle di w la? Fè videyo jan w te kapab fè l. Men, fòk ou kontwole imaj la. Lè w fin moute videyo ou pral travay la nan KineMaster, premye travay pou w fè, kontwole imaj la, mete imaj la anba ekriti KineMaster a pou lè ke ou pral koupe l, pou w pa koupe moso nan imaj la, pou w pa koupe moso nan tèt ou, nan tèt moun, nan tèt imaj w ap prezante a. Dakò zanmi yo, se videyo sa ke m te pote pou nou. One love. Se videyo a sa. Mwen remèsye nou chak ki te pran pasyans nou t ap gade videyo a. Kite yon like, pa sòti nan videyo a san yon like. Epi kite yon kòmantè, sa ke yo ki parèt mistè pou ou nan KineMaster a. Kite yon kòmantè, mwen menm m pral fè yon videyo pou ou kapab jwenn bon eklèsisman. Se zanmi w Jhon Charles, abòne nan chanèl la, kite like, envite zanmi w, pataje l sou Facebook ou, pataje l sou WhatsApp bay zanmi w, zanmi YouTuber ou konnen genyen, pataje link lan avèk zanmi w pou zanmi w ka vin fè pati, se sèl mwayen ke w kapab ede m. Ebyen kenbe la pa lage, mwen swete nou tout siksè nan sa ke n ap fè a.